Poukisa se kibòd ou chwazi ansenye? Kilè pratik la ap kòmanse? Kòman pou n antre an kontak ansanm avè w? Sa se kesyon sa yo nou pral reponn nan videyo sa a touswit. Bonjour, bonswa entènèt. Pa bliye kite ti kibòd like la pou mwen silvouplè. Epi toujou pataje leson sa yo paske mwen menm mwen pa chwazi fè egoyis avè w, ou menm tou m espere ke ou pa fè l tou. Pataje l epi like paj lan epi si w potko abòne avèk chanèl la, mwen ankouraje w fè sa kounye a. Abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an jis pou kapab se premye moun ki resevwa videyo m yo chak fwa mwen lage l. Touswit nou pral reponn avèk kesyon yo byen rapid. Poukisa se kibòd ou chwazi ansenye? Se premye kesyon nou pral reponn kounye a. Nòmalman, mwen chwazi ansenye kibòd jis paske li se premye enstriman. Premyèman, depi ke ou jwe kibòd, li fasil pou jwe nenpòt lòt enstriman. W ap remake yon legliz ki pa gen ni pyès enstriman, w ap wè ke depi ke li gen yon kibòd, nòmalman, sèvis lan, li gen mizik nòmalman. Ok? Sa vle di kibòd li se premye enstriman ki egziste. Lè m di ki egziste, sa vle di se yon enstriman k ap pèmèt ke ou jwe nenpòt lòt enstriman pi fasil. W ap wè, pa egzanp, nan yon estidyo anrejistreman, w ap wè enjenyè lan, kisa l gen devan l? Yon kibòd. Paske sou kibòd lan, li ka jwe kèlkeswa enstriman an li vle mete nan mizik lan. Li ka jwe ni pyano, li ka fè ni solo, li ka mete ni gita, li ka mete ni bas e li ka mete ni gita. Sa vle di se yon bagay ke ou pa ta kapab, ou petèt ou gen dwa pa ka konprann. Enben, anndan kibòd la, li genyen tout sa yo. Paske klavye a, li ba w aksè, depi w gen pwogram nan sou konpitè w, klavye a ba w aksè pou jwe nenpòt enstriman ke w vle. Ni pèkisyon, pèkisyon, si w pa konprann pèkisyon an, se li menm ki batri a. Li ba w aksè pou jwe ni pèkisyon, ni gita, ni bas, ni kibòd. Sa vle di ou ka fè yon mizik konplè, konplè, konplè nan yon estidyo avèk sèlman kibòd la. M espere ke nou klè avèk kesyon sa a. Se rezon sa ki fè mwen chwazi ansenye kibòd kòm premye enstriman k ap pèmèt ke ou jwe nenpòt lòt enstriman byen fasil. Mwen menm, pa egzanp, mwen pa aprann jwe bas. Men si m kanpe nan yon sèvis, m ap jwe bas, w ap panse se yon gwo basis k ap jwe. Tèlman, tèlman kòmsi m ap jwe avèk feeling, paske kibòd lan, se kòmsi li vin met yon sans nan mwen menm. Depi pa egzanp, m gentan konnen kaz yo nan gita a, kòman l plase, li trè fasil pou m jwe. Paske m gentan, paske kibòd lan te gentan ban m son an trè byen. Sa vle di, si yon moun te gentan jwe gita, paske gen moun ki mande m si m pa fè kou gita, pa egzanp, si w jwe kibòd, li ap pi fasil pou aprann jwe gita. Men si w jwe gita tou, l ap pi fasil tou pou aprann jwe kibòd. Pou ki rezon? Paske ou gentan konn son deja, kibòd, depi w jwe gentan jwe gita, depi w gentan aprann dwatman yo, paske se youn nan bagay ki plis enpòtan nan yon enstriman. Se aprann dwatman. Sa vle di depi w fè dwatman an byen, gen de bagay kòmsi w ap ka fè pi bèl, pi fasil. Pa egzanp, nou pral fè w tande yon ti dwatman, e kòmsi ki pou aleje dwèt yo. Se youn nan rezon, lè n kòmanse pratik la, dwatman yo, lè n bay yo, toutotan ke w ka fè l plis rapid, pli vit ke posib, se toujou fè efò pou fè l pi rapid ke posib, yon fason pou dwèt ou ka pi lejè. Paske dwatman yo, menm si w wè l senp, se li menm ki plis enpòtan nan nenpòt enstriman. Antouka, tande ti dwatman sa, n ap pran nan yon nivo, e n ap pran nan yon lòt nivo pou ka konprann kòman dwatman an li enpòtan. E kounya nou pral ba ou l yon ti jan pi rapid ke jan ke nou sot tande l la. La, m panse ke nou konprann mouvman ke dwèt yo sot fè a. Sa vle di lè nou ba w dwatman yo, ou dwe travay yo le pli vit ke posib, toutotan ke ou kapab. Dezyèm kesyon. Kilè pratik la ap kòmanse? Nòmalman, pratik la ap kòmanse trè byento. Rezon ki fè pratik la poko kòmanse, se ke ti peryòd teori ke m ap fè yo, yo ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen yo. E paske san teori, ou pa ka aprann yon bagay kòmsi sèlman pa woutin. Sa vle di ou sipoze aprann li pwofesyonèlman. Si yon moun ap pale de mizik, ou menm tou sipoze ka pale de li, e pandan se tan ke ou ladann, w ap aprann li, ou dwe aprann li trè pwofesyonèl. Se rezon sa k fè ke m potko kòmanse avèk pratik la, men trè byento, n ap kòmanse avèk li. Twazyèm kesyon ke nou te genyen, li te, kòman pou n antre an kontak ansanm avèk ou? E, nòmalman, nou konnen ke m pa ka mete nimewo telefòn mwen piblik konsa. A vle di, mwen genyen kont Facebook e mwen genyen Instagram. Depi nou moute sou Prince Dany sou Facebook, n ap ka antre an kontak ansanm avèk mwen dirèkteman. E mwen menm, m gen dwa pataje nimewo m si m vle. E pa bliye, ou sipoze gen yon keyboard le plus vite que possible, paske depi w tande nou nan peryòd pratik, fòk ou gen yon enstriman. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Pa ezite tande e retande sa w sot pran la yo. A trè byento pou yon lòt epizòd. Like, kòmante, pataje. Bye bye! Attendez, attendez, ne quittez pas. Ah, ah. Ce bouton-là, c'est très important, le petit bouton là, ça là. On appelle cloche de notification. C'est ça qui fait ping quand je partage mes vidéos. C'est pourquoi c'est très important d'activer. Il faut toujours activer les cloches de notification. Ça vous informe. Et vous êtes là, vous regardez, vous rigolez. Voilà, maintenant tu peux partir. Tu es libre de partir. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, je vous aime.